Chay! Chay! Amèn. Senyè Jezi, beni manje sa nou pral manje a, paske se ou menm ki ba nou l. Gen moun ki pa jwenn li. Pandansetan nou twa la, epi n ap priye w pou manje a kapab desann byen nan vant nou, epi pou l ka fè nou grandi, pou nou gwo, pou n gen sante, epi pou n kapab viv toutan, pou nou pa janm, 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 janm mouri, epi pou nou pa grangou ankò. E pandansetan n ap priye w la, nou konnen ou se Bondye. Tanpri, beni manje sa pou nou, e beni medam yo ki pral manje. Mwen menm m ap priye w, e pou m kapab gen fòs, epi pou mwen manje, e sa ke m pral manje a. Mèsi anpil paske ou tande priyè mwen, ou pral beni m. Jezi! Chay! Jesus! Alelouya. Jezi! Gen moun ki pa jwenn ni. Pandansetan nou twa la, epi n ap priye w pou manje a kapab desann byen nan vant nou, epi pou l ka fè nou grandi, pou nou gwo, pou n gen sante, epi pou n kapab viv toutan, pou nou pa janm, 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 janm mouri, epi pou nou pa grangou. Chay! N ap priye w la. Mwen menm m ap priye w, e pou m kapab genyen fòs, epi pou mwen manje, e sa ke n pral manje a. Mèsi anpil, paske ou tande priyè m, epi ou pral beni medam yo tou, nan non Jezi ki genyen tout pouvwa. Mèsi anpil, Senyè, e pou manje sa ou ba nou an. Amèn. Amèn. Chay! Alelouya. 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 Oh! Kote manje a? Kote manje a? Kòman kot manje a? Kote manje a? Ah. Sentespri manje nan manje avèk tout zanj yo. Ah wi, sa m di nou, fòk nou priye avan nou manje. Sentespri. Sa bèl bagay, se bèl bagay. Lè Sentespri ap manje avèk nou. Ou sere, Wi, lè l chita sou mèt la. Non, non, oh, sere kote, ki bò? Ki bò m sere kote a? Se, oh. Non. Gade. Oh! Jezi ki ban mwen, Jezi ki mete l nan pòch mwen. Jezi ki mete l nan pòch mwen. Jezi ki mete l nan pòch mwen. Non, non, oh, sa n gen n ap fouye m konsa? Oh, m pa vòlè, sa n gen n ap fouye m konsa? Non, e pa Jezi ki ban mwen. Kote Jezi te ye? E pa Jezi ki ban mwen, Jezi fin ban mwen bagay epi. Kilè l te vini? E pa Jezi ki ban mwen. Jezi ki ban mwen. Jezi ki ban mwen, wi.